nou pap rele w pastè blaze ankò non, nap rele w pastè visye. Paske ou pa ka di m pou rich rich nèt la Brezil antanke yon nèg kap pase mizè, figi l plen grès, li pa janm gon bon rad pou l met sou li, menm yon bon deyodoran nèg la pa genyen pou l met anba bra l. Kounya la pou l fè w leve al konte 18 biwo transfè ap mache dèyè 1000 dola avèk yon fo nimewo transfè. Konprann? Pou yon nèg ou ta di m ou ta rich, pou e pa ti bagay ou t ap achte pou w fè figi w bèl, achte rad mete sou ou, figi nèg la plen grès wa di se lwil mazola, kounya la pou l fè pastè Blaze leve al konte 18 biwo transfè ap mache dèyè 1000 dola. E pa sa sèlman pou misye te fè yo fè w. Sèlman, e pou yo te kase tout tèt ou pou pastè visye. Paske gon lè ou te live la, ou te di Biden kraze peyi a. Mezi se moun ki te konn vin fè w vann nan restoran, Biden voye tout ale. E fòk Trump moute prezidan pou l depòte moun sa yo pou restoran te ka mache. Konprann? E pa sa sèlman pou misye te fè w. Se pawòl nan djòl nou ki ap kondane nou jounen jodi a la. Pou yon nèg chita la Brezil l ap fè 1200 reais nan koupe poul, nan leve palèt kochon mete sou do l, nèg la pap menm viv alèz, achte yon pil fo kòb moute sou entènèt la, fè moun konprann ke o li rich. Kounya la pou moute pou vin mande l, pastè visye. E pou misye te fè w fè le tou Ayiti ap mache dèyè kòb la epi pou yo te kase tout tèt ou. On nèg figi l plen grès, li pap benyen, on vye dread sal nan tèt li, li pa gon bon savon pou l benyen, li pa gon bon deyodoran, moute sou entènèt la la vin ranse, kounya la pou al pran espwa 1000 dola nan men l. E pa sa sèlman, e pa sa sèlman pou misye te fè yo fè w. Pastè visye, m ap gade m wè si w pap chanje. Èske w ap kontinye pran menm dyalòg sa yo nan entènèt la la, pastè visye?